fè kòb ou epi that's it. So, m pa sòti. But m ap pran yon tan pou m ale nan yon bèl bal. Pou fèt ou oubyen pou aprè? Pa pou, wi, pa pou fèt mwen. So ou pa vle fè anyen pou fèt ou vre? M pa fè fèt pou fèt mwen. M pa al nan gran bagay pou fèt mwen. Sèlman pou fèt mwen se. Ou al nan ti restoran kanmenm. Fòk ou al nan ti restoran, ou al manje. Yes, m pral nan restoran, si fi. M te ap. Mezanmi, ou plen zanmi Florida kounya. Non, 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 non. M pale avèk moun men m pa gen zanmi. Yeah, that's good. M pale ansanm avèk. Pandan, ou konn sa ki bèl lan? Nou sonje nou t ap fè plan pou Sendomeng? Wi. Wi, nou t ap fè plan pou Sendomeng. Ou te vini. M al Sendomeng 2 fwa. Ou t ale Punta Cana? M t ale Punta Cana, apre sa m t ale nan, ah, bagay zen Sendomeng sa, fò m ba ou zen sa prive. M pa ka bay li sou live. Zen sa fò m ba ou l prive. Ki zen sa? Ou gen 2 zen pou mwen wi. Pitit o. Ou gen 2 zen pou mwen la wi. Let's just say Sendomeng pap wè figi m ankò. Sak pase? Plim nan? Kiyès li ye? Kiyès li ye? Banm gade si m pa t voye foto a ba ou. Kijan l rele? Good girl. I'm tired. E sa, m panse li ka fèt deja, bon, kanmenm ekri l. Kijan l rele? Good girl. Talè, talè, m gade. Kisa Wood, sa Wood Kelly di anba live lan? Pa nan live lan non. Ah.